Chers amis, auditeurs, auditrices qui nous écoutent à travers le monde, bonjour et bonsoir pou nou tout. Jounen jodi an, nou vini avèk yon emisyon enòm pou nou menm. Mwen ta renmen ke nou rale ti chèz ba nou pou n chita e pou n tande avèk presizyon. Nou pral pale de peyi nou. Nou te wè ke mwen fè kèk ti pale sou pwofesè yo, kòman dirijan peyi nou yo menm yo ap maltrete yo. E ensi pèp ayisyen an tou, kote ke dirijan peyi nou ap maltrete yo tou. E non sèlman pèp la, epi tou peyi a vin pa sanble peyi akoz dirijan ke nou pa genyen. Jodi an m ta renmen konnen poukisa yon sitwayen li menm li rantre dan la politik. Kisa sa ve di la politik? E aletranje, pami lè sitwayen ki vwayaje, yo wè kisa sa ve di la politik, menm lè ke yo pa ta va ale lekòl e de la politik. Lè yon moun rantre. Lè yon moun rantre dan la politik, ou son moun ki renmen bèl bagay. Se siyifikasyon la politik ke mwen menm m ap bay. M ta renmen tout politisyen ki di ke yo se politisyen rale ti chèz yo pou yo konprann sa sa vle di la politik. Paske gon pil moun, bon m pap di gen anpil moun, sinon tout moun k ap dirije peyi sa, prèske se moun ki rantre konsa, ke yo pran yo bay yon djòb, men san ke yo pa konnen kisa yo vin fè a. Lè ke w se yon politisyen, ou se yon moun ki renmen bèl bagay. Ou se yon moun ki renmen wè premyèman kouran, ou renmen wè wout, ou renmen wè pwodiksyon agrikòl, ou renmen wè pèp ou a ap viv avèk pwodui premye nesesite yo a ba pri. Ou se yon moun tou ki ta renmen wè dè edifis nan peyi ou kote ke dè touris, tout moniman ansyen yo, ou prepare yo, ou mete dè bagay ki pa t prezan nan peyi a, prezan, tankou dè liy telefonik, e ou mete, tankou ou prepare dè plaj, ou mete dè liy, kòman yo di sa menm nan, metro, sa vle di, an nou di an kreyòl, tren, ou gade pou kijan ke ou kapab prepare le teren pou ke pèp la kapab. Pou ke pèp la li menm, li kapab di sètènman, li gen yon prezidan. Lè pèp la gade, li wè l gen dlo potab, li wè l genyen chak moun, pa egzanp, gen yon tiyo lakay yo, li wè l gen lekòl pwofesyonèl pou pitit li al etidye, al aprann yon bagay, gen dè inivèsite nan peyi a, prive kou inivèsite de leta, lè sa pèp la santi l dan lanbyans. E se sa yon politisyen dwe prepare. E m ap di w tou politisyen, se pa pandan ke ou antre nan pouvwa ou pral fè yo non. Non sèlman w ap vann pèp la sa ke w pral fè, epi tou w te gentan kòmanse avèk lajan w deja. Se konsa l fèt wi. La a menm an Repiblik Dominikèn wi. Pou m pa di nan Etazini Damerik non. Se sa ki yon vrè politisyen. Men se pa yon politisyen k ap file fanm. Se pa yon politisyen k ap dòmi nan otèl, ki pa menm gen kay nan peyi a. Se pa yon politisyen k sere madanm ni aletranje. Se pa yon politisyen k ap chache touye yon lòt politisyen pou l pran pouvwa. Menm jan yo touye prezidan Jovenel, pou m pa di nou touye l. Kidonk, se sa ki yon politisyen. M pral fè nou tande yon diskou yon politisyen. Menm lè ke l ta gen kèk koken nan li, men kanbyenmèm, li bay yon aparans de politisyen. Ann al tande diskou sa a, kote ke Mesye Luis Abinader te fè 27 fevriye devan. Devan pèp li a nan rendición de cuenta ke li t ap bay avèk e popilasyon an. Ann al gade pou nou kapab wè kijan sa te ye fanmi m yo. Con mi país, con mi padre y con Dios. Un momento que tocó fibras dentro de la Asamblea Nacional. Yon moman ki te frape trè fò nan mitan Asanble Nasyonal la. Abinader habló con firmeza sobre honestidad, corrupción y compromiso, y al. Abinader te pale sou onètete li avèk konplomis ke l gen pou peyi a, e tou li te pale tou avèk kòripsyon, pou kòripsyon ke ki t ap fèt andedan peyi a. Mencionar a su padre, la Kote ke l te nome non papa li. Emoción se hizo evidente. Escucha su. Emosyon an te frape tout moun an jeneral. Palabras. An nou koute pawòl li. Hace casi 6 años. Sa fè depi 6 an. Ante esta asamblea al juramentarme ante el pueblo dominicano. Devan asanble sa ke mwen te jire devan pèp dominiken an. Fui claro y advertí. E m te trè klè pou m avèti. Y cito textualmente. E m te fè sa avèk kouraj. No habrá impunidad para la corrupción del pasado. P ap janm gen kòripsyon ki pral fèt menm jan sa te konn fèt. Ni tampoco para la que se comete en el futuro. Ni p ap janm genyen ka pral fèt pour le temps à venir. Y también dije a quienes me acompañaban en el gobierno del cambio, y lo vuelvo a. E menm jan mwen di l avèk tout konpanyèl mwen yo nan gouvèneman chanjman an. Y lo vuelvo a citar literalmente. E m ap retounen di l pou tout moun kapab tande l, literalman. El funcionario que se equivoque con el dinero del pueblo. Yon fonksyonè Leta ki kite lajan peyi a fè fon nan men l. Será inmediatamente destituido y puesto a disposición de la justicia. M ap retire l nan djòb la epi m ap mete l a la disposition de la justice. Hoy, Jodi a. Hoy puedo decir con la. Jodi a mwen kapab di. Frente en alto y la. Avèk vizaj mwen anlè. Coherencia intacta que esas palabras se han cumplido. Mwen trè koyeran nan sa ke m ap di a e ke pawòl sa a kapab akonpli. Para mí, la honestidad Pou mwen menm, no es un discurso. Onètete m pa yon diskou. Es una línea que no se cruza. Se yon liy ke pèsòn pa dwe janbe. La transparencia no es una opción, es un deber. La transparan se pa yon opsyon, se pa yon panse ke ou genyen, men se yon dwa ke ou genyen pou fè l. Y que nadie tenga dudas. Ke pèsòn pa gen dout de sa. Yo tengo amigos, pero no cómplices. Mwen genyen zanmi, men se pa konplisite ke m genyen. Y este gobierno no retrocede, no Gouvèneman sa a p ap fè bak, li p ap negosye. Negocia y no se rinde frente a la corrupción. Y no se rinde frente a la corrupción. Gouvèneman sa a p ap avanse dan la kòripsyon. Cueste lo que me cueste. Sa mèt koute m sa ke l te kapab koute mwen. Ese es mi compromiso incondicional. Sa se konpwomis, se konplomis e kondisyonèl mwen. Con mi país. Avèk peyi mwen. Con mi padre. Avèk papa mwen. Y con Dios. E avèk Bondye. Èske nou tande, chers amis, auditeurs, auditrices, ki ap koute m atravè lemond, e ti emisyon sa ke m ap fè pou nou an? Se ke misye bay yon kalite de gouvènè. Paske li di ke li menm li gen konplomis sa nan men l pou l bay peyi a yon liy dwa, pou respekte Leta, pou respekte lajistis. Se sa ki yon gouvèneman. Se sa ki, se moun sa ki etidye la politik. E ceci est tellement vrai, li fè yo vre. Ann koute bravo ki te genyen apre diskou sa. Sa vle di, chers amis, m panse nou kapab konprann la réalité de la politique. Politik, se pa vann nanm ou pou lajan, vann tèt ou pou lajan, men sinon, se yon dwa pou bay popilasyon an sa l gen bezwen, pou met peyi a sou ray de devlopman, epi pou tout moun di ou se yon vrè politisyen. Fanmi m yo, mwen kite nou la pou yon lòt videyo konsa ankò. Ke Bondye kapab beni nou e gade nou. Pataje videyo yo, kòmante anba yo. Si nou pa dakò, di ke nou pa dakò. Si nou renmen videyo yo, bay yon like e pataje l. Epi tou, m pa wè nou abòne non, pou nou jwenn plis videyo. Si nou pa renmen travay lan, di ke nou pa renmen l. Ke Bondye beni nou yon lòt fwa ankò. M ale pou yon lòt videyo konsa ankò. Tchao! Happens. I will call up Carrier, the president, because I have to do it myself. I know it's not.